se n ap boule. E byenvini ankò nan videyo sa kote ke nou pral fè gramè, nou pral pale de vèb jodi an la. Ok, donk, avan n ale pi lwen, ou menm k ap gad videyo sa, si w potko enskri nan kanal la, klike sou bouton enskri a, epi klike sou ti bouton klòch la pou w ka resevwa tout videyo, chak lè yon videyo sòti, pou w ka resevwa l avan tout lòt moun. Ok, ann al nan sijè ki enterese nou an. Donk, jodi an la, nou pral pale de 4 vèb ke nou toujou itilize nan lang pòtigè a. M pote yon sipriz pou ou. Si w rete jis nan fen videyo a, ou gen pou w jwenn kèk ansèyman sou kijan pou w itilize do avèk no. Ok? Ann ale. Premye vèb nou pral pale de li, se vèb ser. An kreyòl, nou konnen ki se vèb se oubyen vèb ye. Estar, ki vle di ankò se ye, ter. An kreyòl, ki se genyen. Ir, ki vle di ale. N ap itilize sa yo a lendikatif prezan. N ap kòmanse avèk vèb ser. Nou pral wè yon egzanp ansanm. An pòtigè, nou di, pou di mwen se ayisyen, mwen se doktè, eu sou haitiano, você é haitiana, ele é haitiano, ela é haitiana, nós somos haitianos, vocês são haitianos, eles são haitianos, elas são haitianas. Remake byen, pou nou pale de orijin nou, nou itilize vèb ser. Kounye a la, estar. Nou di, estar vle di se oubyen ye. Pou endike l o prezan, nou konjige l konsa. Eu estou no Brasil. Você está no Brasil. Ele está no Brasil. Ela está no Brasil. Nós estamos no Brasil. Vocês estão no Brasil. Eles estão no Brasil. Elas estão no Brasil. Ok? Kounye a n ap pase a vèb ter, an kreyòl ki vle di genyen. É o fogo, papai. Ou di, eu tenho, você tem, ele, ela tem, nós temos, vocês têm, eles, elas têm. Kounye a n ap pase a vèb ir, ki se ale an kreyòl. Nou genyen, eu vou, você vai, ele, ela vai, nós vamos, vocês vão, eles, elas vão. Kounye a, nou prale nan sipriz ke m di m te pote pou nou an, ki se kijan pou nou itilize no avèk do, ke nou itilize pou nou di moun ki kote ou ye, ou di ou se ayisyen. An pòtigè, sa ba ou eu sou do Haiti. Ki kote ou rete, oubyen ki kote ou ye nan moman sa a, ou di eu estou no Brasil. N ap rewè ankò. Moun ki kote ou ye? De onde você é? Eu sou do Haiti. Ki kote ou ye? Aonde você está? Eu estou no Brasil. Donk, sa m ap di nou, pa bliye toujou fè repetisyon, paske se youn nan mwayen ke nou ka arive pa janm bliye yon mo lè nou bezwen di l nan moman ke nou bezwen itilize l lan. Se sa sèlman m te pote pou nou jodi a nan videyo sa, kote ke nou t ap aprann de twa ti vèb sa yo byen rapid. M espere ke sa p ka ede nou nan aprantisaj pòtigè nou an. Si nou te jije ke videyo sa li te enteresan, pataje l bay lòt moun nou konnen ki enterese aprann pòtigè depi a zewo menm jan avèk nou. Bye bye, à la prochaine.